ki an kreyòl, e se yon vèsè, si nou jwenn nan Galat, chapitre 6, le verset 7. Menm si yon moun pa konn li vèsè sa li konnen. Pou respè pawòl Bondye, vous êtes priés de se lever pou n fè lèkti sa pou ou, à la gloire de Dieu. Galat 6, vèsè 7. Ne vous y trompez pas, on ne se moque pas de Dieu. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera aussi. Celui qui sème pour sa chair moissonnera de la chair la corruption. Mais celui qui sème pour l'esprit moissonnera de l'esprit de la vérité. Parole du Seigneur. Merci, asseyez-vous. Nou kwè ke se yon vèsè nou abitye avè l, menm si se an fransè li. Li di, pa twonpe tèt nou, moun pa ka pase Bondye nan betiz, sa yon moun simen, se sa l ap rekòlte. Nou ka di sa ansanm avèk mwen? Ann ale, Galat 6 vèsè 7, pa twonpe tèt nou, ann ale. Pa twonpe tèt nou. Moun pa ka pase Bondye nan betiz, sa yon moun simen, se sa li va rekòlte. Ann ankò m tande site sa vre, ann ale. Pa twonpe tèt nou. Moun pa ka pase Bondye nan betiz. Sa yon moun simen, se sa l ap rekòlte. M kwè ke sa se pwovizyon pou nou tounen lakay nou. E toutfwa nou ta vle fè yon ti etalaj, n ap fè l. Men pa konsekan, nou gentan gen pwovizyon pou n ale ansanm avè l. Sa yon moun simen, se sa l ap rekòlte. E pa sa? Sa yon moun simen, se sa l ap rekòlte. Li gen yon karaktè de semans andedan tèm sa a, men otè a itilize l de manyè aske pou fè nou konnen, si w pa travay pou Bondye, ou p ap rekòlte anyen. Nou kwè ke si n ta fè yon ti istorisite pou nou nan liv sa, nou kwè ke liv sa se apòt Pòl ki te ekri li, se te vè 47 a 52 aprè Jezi Kris. E nou kwè ke se dènye chapit la ke Bondye te bay nou opòtinite pou n te kapab pale avè w. Epi, apòt Pòl menm ki ekri lèt sa a bay kretyen Galasi yo, misye te pran nesans vè premyè syèk, epi misye ta pral mouri vè 67, epi nan vil Wòm. Donk, Galat, m ta vle defini kèlkepa, Galat se yon pèp. Galat se yon pèp, sètadi ki te pran nesans li vè sèl tan dan lantikite. Yo te imigre vè Lazi Minè, nòmalman, e daprè yo menm. Donk, maten an n ap pale de liv sa. Andedan liv sa, nou jwenn de mo, ou di mwens de tèm andan pasaj la. Pa twonpe tèt nou, moun pa ka pase Bondye nan betiz, sa yon moun simen, se sa l ap rekòlte. Nou gen de mo, ou di mwens de tèm ke nou jwenn andedan pasaj la, se la bénédiction et la récompense. Bondye beni w legliz la. La bénédiction et la récompense. Donk, andan benediksyon, e si n ta fè yon ti antre dirèkteman swa nan yon ansiklopedi oubyen nan yon Lawous, si n pa ta di Lawous, nou di yon diksyonè, ebyen yo defini mo benediksyon konsa kòm yon gras, yon favè akòde pa Dye. Bondye beni w. Nou di ke benediksyon se yon gras, si m pa vle di gras, kisa m di? Yon favè ke Bondye bay. Bondye beni w legliz la. Sètadi, gen, il y a une grande, gen yon gran diferans antre rekonpans e benediksyon. Nou di ke benediksyon se yon gras, se yon favè. Bondye akòde nou, ke Bondye bay sou pasaj nou sur la terre. Sa vle di, yon benediksyon, ou pa bezwen konvèti pou jwenn yon benediksyon. Bondye beni w legliz la. Ou ta di, oh, sa sèvitè a di, vle di si yon moun mèt pa konvèti, li ka beni, li ka jwenn favè. Wi! Menm si yon moun pa konvèti, ebyen, li kapab jwenn gras. Bondye beni w. Ou ta di yon moun ki pa konvèti, ki malad, epi l al lopital. Lè l rive, epi mesye yo, yo pran swen, yo met sewòm, yo fè pilsasyon, fè elatriye, epi yon lòt kadè, ou wè moun sa a retounen lakay li, ou di sa se yon benediksyon oubyen se yon gras, oubyen yon favè. E si n ap gade jis kote la faveur de Dieu rive, nou pral wè, Lòske Bondye fè lapli a tonbe, li tonbe ni sou moun ki mechan, ni sou moun k ap fè bon bagay. Sa vle di, la bénédiction de Dieu, nou te kapab di, pa egzanp, la bénédiction de Dieu, tout moun kapab jwenn li. La présence et la bénédiction de Dieu est universelle. Sa vle di, kèlkeswa eta moun nan, Kèlkeswa nan ras moun nan fèt, enben moun sa li ka beni. Enben, otè la li menm, li t ap pale de semer pour la chair. Sela vle di, nan semer pour la chair, li fè referans avèk la bénédiction. Kisa m vle di la? Semer pour la chair, sètadi yon moun swa ki nan travay Bondye k ap betize, oubyen ki pa nan travay Bondye menm, sa vle di se yon moun ki resevwa yon benediksyon pou eritye latè, men li p ap ka eritye le royaume de Dieu. Bondye beni w. Amen. Pafwa wè moun nan, swa li posede yon ti oto oubyen li posede kèk kawo tè oubyen kèk bèf, kèk jaden, epi wè moun sa l ap vin legliz, ou di sètènman moun sa Bondye beni, li sove deja. Sa vle di yon kretyen ki enspire pa le Sentespri, li p ap di yon pawòl konsa. Paske la bénédiction est universelle. Sa vle di li kapab ale lakay nenpòt moun. An nou pran egzanp. M raple m te gen yon pwofesè a Pòtoprens ki t ap fè yon kou nan lekòl nou te frekante, men te gen yon jèn gason ki souvan, li souvan vwayaje, epi misye li menm li gen machin, epi ou konnen pwofesè k ap dispanse kou a, menm yon bisiklèt li pa gen. Epi kèk pafwa misye pral fè kou, epi se elèv la ki kanpe pou li, pou li bay yon woulib. Pafwa misye santi wont de pran woulib la. Sa vle di, kisa nou vle di pa la? La benediksyon Bondye, lè l lakay tout moun. Kèlkeswa ras ou, kèlkeswa ran sosyal ou, men se yon benediksyon k ap rete la, ki pa p pyès kote. Men otè a l ap pale de semer pour la chair. Sa vle di, yon kretyen ki seme pou lachè, li fè alizyon avèk la kòripsyon, avèk les mauvais désirs, avèk la destriksyon e le pourissement. Sa vle di, yon moun k ap travay, k ap simen pou lachè, k ap simen pou fè sa kò l plezi, pou sa l renmen, se yon moun ki prale nan lanfè etènèl si li pa repanti. Bondye beni w. Amen. Otè a pale, apot Pòl, li di ke, pinga w twonpe tèt ou, moun pa ka pase Bondye nan betiz, sa vle di jan w ye anndan sal la la Bondye wè w. Kèlkeswa eta ke w ye bon, Bondye wè w, ke w byen travay, ke w mal travay, ke w byen jwe, ke w mal jwe, Bondye l ap gade w. Ne vous y trompez pas, on ne se moque pas de Dieu. Ce qu'un homme a semé, il le moissonnera. Sa w te fè a, se li w ap jwenn. Tout jounen se pale legliz, se fè medizan, se sa w ap simen, se li w ap jwenn. Legliz ap chante ou menm, w ap jwe nan telefòn, enben sa w simen an, se li w ap jwenn. Se la sa otè a te vle pale jodi a, moun ki simen pou lachè, li fè referans avèk la benediksyon. Sa vle di, menm si w ap griyen dan legliz la la, ou ka manje, pa vre? Menm si w nan kokibinaj legliz la, ou pa marye, ou ka manje. Hein? Menm si w ap woule toule de bò, w ap ka voye timoun yo lekòl, paske sa rele benediksyon Bondye bay, yon benediksyon inivèsèl. Amen. M ap wè si m pa koupe mesaj la paske li anpil. E an nou ale pi lwen nan seme pou lespri. Bondye beni w. M vle nou pou n konprann byen sa n ap. Ou wè lè w fin konprann, ou wè li dakò avèk yon konpreyansyon. Epi w ap di, ban m fè efò pou m pa simen, pou m pa seme pou lachè ankò. Paske benediksyon moun p ap mennen w nan lavi etènèl. Benediksyon isiba, lòm ka di sa w posede, sa w genyen. Lòm ka di men kòman w ye. Lòm ka di men konbyen oto w posede. Men dans le royaume de Dieu, dans la nouvelle terre, ou p ap ka di bagay sa yo. Bondye beni w. Amen, amen. Au second rang, il y a ce qu'on appelle, nou jwenn anndan tèm nan, le thème la récompense. Nou sot di w talè a, benediksyon e rekonpans se de bagay diferan. Alò, les grands penseurs yo defini la récompense konsa, se action de récompenser yon moun. E nou kapab di, byen materyèl ou moral done pou yn bòn aksyon, pou un service rendu, ou done resevwa yn rekonpans. Sa vle di, la récompense ne trouve pas dans tous les carrefours. Sa vle di, ou pa jwenn rekonpans tout kote ou pase. Bondye beni w legliz la. La récompense, kisa l ye? La récompense, li gen yon sans an matematik simetrik. Sa vle di, li gen yon flèch ale retou. Sa vle di, ou ban mwen menm, mwen ba w. Bondye beni w legliz la. La récompense, ou ban mwen, mwen ba ou. Ebyen, la récompense, li fè referans avèk seme pou lespri. Sa vle di, yon moun k ap kiltive Lespri Bondye nan li menm, moun sa nenpòt jan kon l ye, l ap tann yon rekonpans. Bondye beni w. Moun sa li swe pou Bondye, li moute mòn pou Bondye, li nan vèy de nwi, li nan gwoup yo, li nan tounen misyonè, li nan evanjelizasyon, li jwe mizik pou Bondye. Moun sa, l ap tann yon rekonpans. Amen. La Bible dit, semez pour l'esprit, marche dans la sainteté. Bondye beni w legliz la. Amen. Yon moun k ap simen pa Lentespri, se yon moun k ap prepare pou lavi etènèl. Amen. Se pa yon moun k ap betize avèk la parole de Dieu. Se pa yon moun ki vin la pou li vin fè ban plen moun, men li vini, li vin prepare pou le wayòm, paske ban m di yon bagay, andedan wayòm Bondye a, bagay sal p ap ka chita la, se sa k fè avan menm ou ale, li gen yon sòt de preparasyon ou bezwen fè. Amen. Pou yon manm de legliz, premyèman, ou bezwen repanti. Bondye beni w, wi. Amen. Pou seme pa Lespri, vous devez repanti. Lè w fin repanti, ou batize. E w pral jwenn pi devan kote Labib ap fè mansyon ke Dieu honore le mariage. Sa vle di, tout ou pa marye, ou ret nan konkibinaj, ou poko kapab jwenn deja benediksyon m ap ba w la. Bondye beni w. Paske se pa yon benediksyon materyèl, men se yon rekonpans espirityèl. Amen. Pou anime pa Lespri, fò w te debarase w avèk de bagay sa yo, paske la Bible dit, n'aimez point le monde, ni les choses qui sont dans le monde, et si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père n'est point en lui. Bondye beni w legliz la. Amen. La bénédiction, la récompense, sètènman se sa, la récompense, mwen te ba w jere e pyano sa a pou mwen, epi pandan w ap jere pyano a, E m te ka di sa nan yon langaj mizikal. M konn wè anpil mizisyen, pafwa yo toujou gen yon ti moso eponj, epi swa andedan bwat gita yo, epi tanzantan y ap pase yon bagay pou yo wè si mikwo enstriman an pa ta kòmsi m ta di w debalata w nan mòd dominiken yo. Pafwa, ou wè mesye a tou, li gon ti motosiklèt li, epi ou wè li gon ti moso eponj, kòmsi m ta di w anba tank lan, epi tanzantan, epi l ap pase yon ti eponj pou retire pousyè ladan l. Sa vle di, e se te rekonpans lan wi, m ap pale w la. Epi pandan w ba frè a jere pyano sa pou ou, epi vire tounen l ap netwaye li, li pa kite l pran pousyè, epi w pral wè pi devan. Epi lè mèt pyano a vini, li di, monchè, ou se yon jesyonè. Bondye beni w legliz la. Ou se yon jesyonè. Ou konn jere. Monchè, m ap rekonpanse w pou sa. Bondye beni w legliz la. W ap rekonpanse pou byen ke w fè. Men si w fè lemal, ou p ap ka rekonpanse. Sa fè m santi pou m di w maten an, si ou andan kay Bondye a, ou pa redi pou jwenn sa w bezwen an, ou pa redi pou jwenn onksyon an, tout jounen se lè w chita, m regrèt sa ou p ap ka seme pa lespri. Bondye beni w. Se yon sèl bagay Bondye fè w gras li ba w li pou granmesi, le salut. Bondye beni w wi. Se yon sèl bagay Bondye ba w pou granmesi, le salut. Sa vle di, li fè w gras, li pran w, li mete w pami moun sove. Men pandan li mete w pami moun sove a, gen de onksyon ou bezwen se plane pou plane anwo vant. Bondye beni w legliz la. Gen de onksyon ke ou bezwen, se nan misyon pou w ale, jan w wè gwoup la ap pati la. Gen de bagay espirityèl ou bezwen. Se pa pote y ap pote y ba w. Tande? Se pa pote y ap pote y ba w. Men se pou w redi pou w fè sa. Se pou w redi pou w vin legliz bonè. Se pou w di fwa m te retire jou sa pou m bay Bondye glwa. Anyen pa ka enpoze m. Piske m te chwazi aprann kout kòd yo pou m bay Bondye glwa. Anyen pa ka enpoze m. Paske nenpòt jan sa ye, fò m resevwa la rekonpans espirityèl. Amen. E se sa m renmen. M renmen Bondye. Li di ke tout sa w ap fè pou Bondye, pa fè l kòmsi se fòse y ap fòse nou, men fè l pou sa sèvi yon louwanj pou Bondye. Legliz ap chante adorasyon, gen moun ki kouche sou po vant yo, y ap chèche yon onksyon, y ap chèche yon doub pòsyon ke Elize t ap mande Eli avan li te monte. Men pou jwenn doub pòsyon sa, ou pa ka jwenn li pandan w ap dòmi legliz la. Pou jwenn doub pòsyon sa, ou pa ka jwenn li pandan sè entèl ap swe, epi ou menm ou chita nan frechè. Ou pa ka jwenn doub pòsyon sa, pandan sè entèl prale nan misyon, ou menm ou chita lakay. Ou pa ka jwenn doub pòsyon sa, pandan frè a ap bourike, l ap priye, l ap fè tounen misyonè, ou kouche tout jounen, w ap peze yon doulè, w ap peze yon doulè. Kiyès k ou di w se lè w deplase pou doulè a geri? Se lè w deplase pou Bondye, se lè w deplase kite w chita kote w chita a pou doulè a disparèt o non de Jezi. Amen. E pa jan w chita la. Jodi a, yon papa te gen plizyè pitit, epi ni papa ni manman yo tonbe yo mouri. Epi, pandan yo mouri, epi pitit yo gen efò yo pa t fè, yo pa t gen aksè pou yo fè yon pyès kay, pitit yo pa t gen aksè pou yo te poze yon bisiklèt, yo pa t gen aksè pou yo fè 50 goud. Epi yo chita sou byen yo, yo di, M pral vann byen sa yo kounye a pou m pran plezi. Bondye beni w legliz. Amen. Yo pa konn kot byen yo te sòti. Yo pa konn konbyen redi papa te redi. Men yo chita sou byen yo, y ap manje, y ap pran plezi, y ap kouri pasi pala. Bondye beni w legliz la. Men le wayòm de Dye se redi pou re. Redi pou redi. Amen. Konprann. Mwen pa konprann. Si w te konprann ou t ap revin jwenn mwen. Enben pou jwenn wayòm Bondye a, se redi pou re, pou redi. Pou jwenn onksyon Bondye, pou yon dam sou jenou, pou yon frè sou jenou, se redi pou re, redi pou redi. Ou pa ka kwaze de men w ap tann kòm yon byen papa w te fè pou ou. Gras Bondye a, se vre w jwenn gras la, men ki se redi pou redi. Amen. Èske w vle vini? Èske w vle dakò pou redi, pou bay Bondye glwa? Mande Bondye yon don. Mande Bondye yon don. Di Bondye m chita twòp. Ou di si m simen pou lachè, m ap rekòlte lanmò. M pa k ap sèvi Bondye depi lontan pou m ap bat m rekòlte lanmò. Lanmò espirityèl pa dou. Konbyen tan ou gen nan levanjil epi w ap rekòlte lanmò paske w simen pou lachè. Moun ki simen pou lespri la rekòlte lavi etènèl. Que Dieu vous bénisse.